Chak nèg bezwen yon fanm ki pap ouvè kou mayo l, ki pap bouyi pwason ak tout kal. Chak fanm bezwen yon nèg lè l fin fè manje k ap di l mèsi ak yon bizou. Rete la tousuit. Kisa yon koup bezwen pou l ere? Chak nèg bezwen yon fanm k ap pran swen l tankou manman l. Chak nèg bezwen yon fanm k ap fidèl avè l, menm ke li ta fè 15 an deyò. Chak nèg bezwen yon fanm ki ka moute moral li si l pèdi travay li. Chak nèg bezwen yon fanm ki renmen l pou sa l ye men pa pou sa l posede. Chak fanm bezwen yon nèg ki renmen l men se pa pou fòm li. Chak fanm bezwen yon nèg k ap ba l valè devan je kèlkeswa moun. Chak nèg bezwen yon fanm ki konn konsève, ki p ap depanse 3000 dola nan yon manje epi demen grangou vle tiye l. Chak fanm bezwen yon nèg ki p ap touche olye pou l pote kòb la nan kay la, li pote l bay yon ti fanm sou kote. Chak nèg bezwen yon fanm ki ka kanpe pale pou li nan reyinyon dè paran pou pitit li. Chak fanm bezwen yon nèg ki ka reprezante l valableman. Chak nèg bezwen yon fanm ki p ap ouvè kou mayo l, ki p ap bouyi pwason ak tout kal. Chak fanm bezwen yon nèg lè l fin fè manje k ap di l mèsi ak yon bizou. Chak nèg bezwen yon fanm ki p ap abandone l lè maladi mete l atè. Chak fanm bezwen yon nèg ki pa wè sèks sèlman, men ki wè avni yo demen. Chak nèg bezwen yon fanm ki pa frekant, ki pa zenyèz, ki pa gen estomak kalalou. Chak fanm bezwen yon nèg ki p ap al rakonte vi prive l nan baz, men ki konnen ak madanm li afè l rete sekrè. Chak nèg bezwen yon fanm k ap di, a papi, yè ou te ban m kòb, epi jodi a ou ban m ankò. Chak fanm bezwen yon nèg k ap di cheri ki pwojè nou genyen alontèm. Chak nèg bezwen yon fanm k ap respekte l menm si l p ap travay. Chak fanm bezwen yon nèg ki p ap al chèche konnen pou l renmen avè l, fòk paran fi a lotbò. Chak nèg bezwen yon fanm k ap yon egzanp pou pitit li. Chak fanm bezwen yon nèg ki kwè nan edikasyon. Chak nèg bezwen yon fanm ki ka bati yon fanmi. Chak fanm bezwen yon nèg ki konn sa k rele responsabilite. Mwen pa konn ki tip defi ou bezwen, men li enpòtan pou m di w fè chwa li mande anpil refleksyon. Li de menm pou yon gason, pa kouri pa emosyon. Anpil gason bezwen yon bon fanm. Anpil fi bezwen yon bon gason. Premye bagay ki enpòtan, èske w se yon bon? Kisa k priyorite pou ou nan yon relasyon? Gen moun ki regrèt paske se tèl chwa yo te fè. Mwen swete apati de jodi a, pa fè chwa sèlman pou bote eksteryè sèlman, men bote enteryè a vrèman enpòtan osi. Admèt, se pa tout fi k ap fè w yon bon madanm, se pa tout gason k ap fè w yon bon mari. Mwen renmen w anpil. Rete la tousuit. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Mèsi.